Welcome to your first class. Welcome tout moun la. Mèsi tout moun ki te vin la. Nou prale kòmanse aswè a, ke nou pral pase sou kijan pou itilize Webull. Now, Webull se youn nan platfòm yo ke mwen itilize anpil, e mwen renmen li, e mwen santi nou ka aprann li. Now, sa n ap fè kounye a la, m ap moutre nou, m te gentan moutre nou kijan pou n download Webull. So, tout moun la ke dwe gentan gen Webull. Si ou se premye fwa w ap vini nan klas, m ap moutre ou simple kijan pou download Webull, ok? So, sa w pral fè la kounye a la, w ap just simple ou ale sou platfòm nan la. M ap wè si, ok, m gen access, ok, good. Ok, wè, sa se Webull la. W al nan webull.com. Lè w al nan webull.com la, sa vin moute. So, Lynn, Miss Lynn gentan gen download deja, m p ap fè l ankò dezyèm fwa. But si ou bezwen download li, sèlman sa w pral fè kounye a, lè w fini, w ap just ale nan video sa anlè sa ki trading, epi w ap nan desktop la, w ap peze trading, w al nan desktop la la ki la, oh, oh, come on. Right here, ou peze sa, kou w fin peze sa, men ki sa k parèt devan w. Lè w wè l parèt konsa, w ap simply pran si ou gen ki bò w ye a. Si ou gen Mac, w ap pran Mac. Si ou gen lòt bagay, w ap pran. Just download li, frape li, epi l ap download li. Sa se pati fasil la. Now, lè w fin download li, ou wè l ap parèt konsa la. Ok? L ap parèt konsa la. Now, li gentan gen l deja, nou pral sou platfòm li an. Li gentan gen l deja, ban mwen chache li. Kote w mete li? Ban mwen. Ou ka ale sou li pou mwen, manmi? Ale sou li pou mwen. Non, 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 ou gen download deja, wi ou non? Èske w, Len, m ap move microphone ou an. Di m si ou genyen l download sou platfòm ou an deja. M ap move microphone ou an, nèt pale. Mwen pa t gen download, m te kreye account la. Ok, perfect. Ok, li gen Kounye a la m tou ap enstale l la, l ap enstale at the same time. Perfect, perfect. Tout moun swiv, ok? L ap download li kounye a. So, li peze bouton sa, ki te anlè a la, li pran la, kounye a l ap download. Kote li la, li pral parèt anba. Ok? Boom. Nou wè li? Ok, good. Kounye a la, lè ou wè l konsa, tan, hold on a second, Miss Lynn. Lè ou wè l konsa, zanmi mwen yo, si ou gen konn kijan pou itilize l, w ap just pran sa ak eksperyans la. Ok? Si pa sa, l ap fè sa, l ap pa. So, ou menm ki fèk kòmanse, ou ka pran start a, mwen menm gen konsa m ap fè, m ap peze eksperyans la. Go ahead and pick this one, start. Ok? Kounye a l ap mande pou login enfòmasyon. Coach, m ka login? Yes, go ahead, go ahead. Ok, m ap mete pou moun pa wè l. Go ahead. Yeah, please. Ok, 76. Ok, now. Ok, moved it over. W ap move it over. Li di ou gen bon bagay sa yo. M pa konn pou rezon yo men bagay sa yo. Bon, ou wè kote li ye, pa vre? Ok, good, good. Thank you. Right here. Here we go. Fè l ankò. Ayi. Ok, here you go. Li antre. Fòk tout, incorrect password. Ok, ok, it's okay. Si ou pa sonje password la? Ya, m gen, kòm m ka pran iPad mwen, paske m pa t vle mete password. Ok, it's okay. Pa fè sa. Pa fè l, pa fè l. It's okay. Pa pran son bagay. Pa fè l, pa fè l. Hold on, hold on. Ok. Bon, hold on. Ann nou fè sa pito. Retire l. It's okay. Ou ka ranje sa toujou, ou ka toujou log in later. Ou pa bezwen anyen sou account Ok, no problem. I'll do that. Ok. Now, wè platfòm la konsa, kounya la, men e sa ou vin parèt kounya la. Kounya sa mwen sa w ap fè, sa mwen w ap just ranje li, zanmi mwen yo. Do not make it more complicated. W ap just ranje li ki jan ki fè fason pou je w. Sa w ap fè sèlman. Tout sa ou pa bezwen, w ap retire l. Pou egzanp, w ap bezwen sa, sa se la konpayi yo ap ye. Tout konpayi ap sou dwat konsa. W ap bezwen sa, se sa kote chat la pral ye. Sa se la tout. So, m pa bezwen sa. W ap retire sa, sèlman sa peze bouton sa. Bò isi a la, nou wè l, m ap mete l an wouj. W ap peze li, ou wè tout genyen l. Tout, menm jan ou itilize yon laptop, wè yo, yo tout la. Go ahead, Lynn, peze bouton sa pou mwen, Lynn. Right here. Peze l pou mwen. Remove order. W ap wè de remove order, dènye a, remove order. Ok? Fè l ankò. Klike ladan, la sa? Wi, remove li, remove li, retire l. Ok. Wè jan sa vin parèt kounya la konsa pou kont li? Kounya w ap fè menm bagay la. Wè sa li, wè jan, ok. Gade byen, ok. Tout moun byen, gade byen. Nou wè jan l separe, li separe an de moso, watch this. Wè jan l separe? Separe sa yo, right here. So, sa vle chak, e kwè, lè w ap itilize yon laptop, ou nan website, se menm jan, se menm stil la yo fè. So, kounya lè w ap retire sa, retire sa kounya la. M pa bezwen sa yo. Tout sa yo m pa bezwen, retire l. Ok. So, sa se pou moun ki genyen eksperyans. Wait, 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 stop right here, stop right here, stop right here. Ok. Ret la. Wè kounya la? Li vin fasil pou mwen kounya la. Sa m fè kounya la, ou genyen de pati. Gade byen. Sèlman sa w fè kounya la, w ap pran sa anlè a la, w ap ba l. See this right here? W ap fè yon ti desann li konsa. Pou ka wè lòt enfòmasyon yo ki enpòtan. Ok. M ba l mout, aprè sa m ap moutre w kijan pou li sa yo. Ok. Tan m gade nou, tout sa m ap moutre w la se Webull la. W ap mete l la konsa. Wè sa m genyen? Anlè a, m gen enfòmasyon konpayi a la. Anba a, se la m pral antre soti yo. Lè la m ap antre kontra, m ap achte pozisyon yo la m ap mete. Mete bò isi a la. Sou goch mwen, bò isi a la, wè jan m genyen l konsa? Ok. Fè atansyon. Sa kounya la, m pral ranje l. Kijan, tout sa k parèt la, men yo la. Sa se, wè, menm jan w itilize yon konpitè, yo la. Wè tout sa yo? Se sa yo ki te ba ou deja. Ou menm pral retire sa w bezwen w ap kenbe yo, sa w pa renmen yo w ap retire yo. Egzanp, m pa, ok, related to bond, ou pa bezwen sa, retire l. Ou pa konn anyen de bond, retire l. Sa pa pou ou, sa pa regade w. Ou pa bezwen sa. Ok. Ou bezwen chat la, wè, chat sa, ou bezwen chat la, kote w ap wè graf mache a, ou bezwen opsyon an, Ok, opsyon an la, ki ap ba ou kontra yo, m ap esplike w tout bagay sa yo later on. Ok, ou bezwen yon nòt, nòt la, lè w gen, lè w login, w ap gen aksè avèk nòt la. Coach, ban m login pou ou non. Non, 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 wait, wait, non, nou pa bezwen, pa bezwen login, not yet, not yet, not yet, not yet, not yet. Ok. Not yet, not yet. M ap montre w apre sa pou login, ok? Ou gen nouvèl, news, ki nouvèl la la, comment, ok, ou pa bezwen sa, ou mèt retire l. Ok, ou gen sa k rele finans la, sa w ap bezwen li, w ap bezwen analysis la, order book, corporate, tout sa yo, ou ka retire yo pou le moman. Ou pa bezwen yo pou le moman. Ki rezon? Ou poko nan, ou poko nan level sa. Right? Release, ou pa bezwen sa. Okontrè, si w santi w pa konprann sa m ap di w la, sèlman sa w bezwen, se chat, option, news avèk note la. That's it. Ou bezwen chat la, option an, note, news la, now, finans la avèk analysis la, ou ka fin mete sa lè m ap moutre nou kijan pou etidye sa yo. Sa yo pa vin yon pwoblèm, lè m ap, so lè sa a, ou ka add li. But pou le moman, e pa tèlman big pwoblèm. Ok, now, lè w fin gen sa yo kounya la, ou gen chat la kounya ki la. Sa w pral fè kounya la, ou pral ranje chat la kounya la. Ok, premye sa w ap fè, ou pral retire sa ki rele EMA la. W ap retire EMA la, w ap mete EMA pito. Kibò w ap jwenn li? Ou pral anlè a la, w ap mache sou dwat, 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 w ap pral kote ki di All Indicator, w ap peze sa. M ap fè l ankò. Paske m konn yo pa wè l. Wè la, anlè a la, yo anlè a sou do l la. Wè lè, wè TPO, MA, tout sa yo. Rele sa yo indicator. W ap peze sa, kounya la, lè w fin peze sa kounya la, w ap make EMA. Ok? Right here. Nou wè li? Men EMA la. Kounya la, lè l rive la kounya la, w ap separe li kote li ye a kounya la. M ap moutre w. Hold on. M ap moutre ou, pou ka wè pi byen. Ok? W ap mete 3 nimewo. Premye a ap 13. Dezyèm lan ap kisa? L ap, m bliye nimewo a nan tèt mwen wi. 13, 45, 45 m vle di, 45 jou. 48, 48. 48, I'm sorry, Miss Grace. 48. 13, 48, 200. 200. M sa, m tèlman bay a twòp m bliye nimewo. 48, wè. Sa se EMA m itilize yo. 13, 48, 200. M ap moutre w enpòtans yo nan klas yo. Ok? Pou le moman, just mete l la. Pa bezwen mande coach, m pa bezwen coach. Just mete l la pou le moman. M ap moutre w later on. Ok? Twa sa. Lè w fin fè twa sa yo, w ap pran, w al la nan stil la, w ap selekte twa bagay sa yo la. Wè yo? 13, 48, 200. Kounye a la koulè a, w ap met koulè a kote l bon pou ou. Pou egzanp, sa ki purple a, m toujou mete, sa ki 200 m mete l nan purple. Sa se mwen, ou ka met pa w la koulè pa w vle. It doesn't matter. Ou ka fè sa ou vle right here. Ok? Here we go. An la, w ap mete sa an yellow, which is, m mete pa li orange, m mete pa m nan orange. It doesn't matter. Koulè pa matter, guys. Ou ka met koulè w vle. Se mwen mete pa m nan, m ap moutre w, ou ka mete, ou ka retire met pa w la. Vwala, m kite sa, m konn mete nan ble. M kite l an ble. Ki rezon? Lè li an ble a, mwen konnen egzakteman kote yo ye. Wè, ble, purple, tout sa, ok? Wè li? Men ki jan li vin parèt. Wè sa? Sa right here. Kou gade koulè a, wè l ba ou, wè jan l ba ou enfòmasyon an la, men sa 200, men sa 48 la, men sa 13 la. Wè? Ok. Sa a se EMA la. Ok. Apre sa ankò, kisa w ap bezwen? Ou gen de bagay w ap bezwen. W ap bezwen at least pou pran RSI la. RSI la vin la, wè, RSI, m peze l la. Ou just klik li, l ap parèt la. RSI la, ok, m ap esplike w byen. EMA a reprezante, ok, yo rele sa, m ap ba w mo a byen pou w ka wè l. Si w wè la degrenn w ap wè, m montre w. Men li, wè li? EMA a, wè, reduce the lag by applying more weight. Se EMA la, se kouwè li pou ba w ki valè jou nan mache a, chak 13 jou, men kote stock la te ye. So li ba w, li ede w balanse kote stock la ye nan jou yo. So, konsidere 13 jou a pou yon semèn, 48 jou a pou yon mwa, 201 jou a se pou ane a. Genyen 200 jou pou ane a ke trade, nou ka trade. So 200 jou se jou. So chak sa yo reprezante yon jou. 13 jou, 48 jou, 200 jou. Ok? Alright. RSI. Ok? Tande byen wi, RSI. Si w wè gade RSI la la, li down here. Wè? Men RSI la la, li anba isi a la. Ok? Tande byen. So, RSI lè l anba, that mean buyer yo, yo vann twòp. Lè li anwo, that mean yo vann, yo anba, se lè w achte, anlè, se lè yo vann. Anba, se lè sa a, yo achte l pou moun, lè li anba, yo vann. M ap ba w egzanp. Gade byen. RSI la la. Oh, padone m. M pa konn sa, sa moute. Retire l pou mwen, manmi. M pa konn sa l ye. Retire l pou mwen. Ok. Wè la, RSI la la. Gade anlè a. Lè sa yo te vann li twòp. Wè, ankò, li manyen 30, se lè l twò ba. Lè ou wè l nan 30, sa vle di ke sa yo vann stock la twòp. Fòk buyer yo antre. Lè ou wè l nan 70, sa vle di konsa, right here, sa vle di konsa, yo pouse l moute twòp. Gade egzanp. Wè la, yo moute l twòp. Gade kote nèg yo vini, yo desann li. Ki rezon? Fòk yo balanse market la. Ok, fòk yo balanse mache a. Ok, 30, that mean yo oversold, 70, that mean it's overbought. I'm sorry, 30 yo oversold. Right, 84 mean bought. W achte l anba, sa se achte anba, sa se anlè a ou vann li anlè a. I'm sorry, kreyòl mwen pa bon, m pa vle make sure m di l byen. Ok? Lè l wè l anba la, sa vle di konsa, sa buyer pa antre pou yo pouse l moute. Ou wè jodi a la, bon egzanp. Sa yon bon egzanp avèk Apple. Wè rive la, sa wè rive. Buyer yo antre, yo pouse l antre. RSI la kisa? L frape kisa? 30. Chak fwa l frape 30, gade 30, 30, pouse l moute. Sa se yon jan pou konprann kijan yo lè market la twò cho. Now, lè w antre nan yon pozisyon kontra, ok, y ap parèt anba isi a la. Kote ki di pozisyon. Le pòs sa w antre, y ap parèt la. Ok, anba isi a nan sa. So, m pral moutre w kalè lè m fè li antre, w ap wè kijan l ap parèt. Ok, now, anba isi sa, se la ou chanje time frame mache a. Right here. So, wè li, lè w ap gade bouji yo, ou ka itilize bouji yo. E m konnen m di sa milyon de fwa, e I know guys, si w ap di ou te di sa, yes, m konnen m di sa deja. But it seems to me that moun yo pa ka get it together on that part. So, oblije m ap repete li ankò. Just be patient, ok? M ap vin sou lòt bagay yo. Ok? Wè, 5 minit, mouvman, 30 minit, wè, Mouvman. So, sa vle di ke chak bouji yo reprezante 30 minit. Ok? Sa se sa ki te pase nan 30 minit nan inèdtan. Sa vle di chak bouji yo reprezante 1 hour. Ok? Chak sa yo rele sa bouji yo, pou inèdtan, men sa stock la te fè. Lè m vle gade pou chak jou, daily, se chak jou. Chak jou, chak bouji yo reprezante yon jou. Aprè, la, apre w te wè, jodi a, apre w te wè, daily, li te wouj. Wouj, li fè 3 jou, li wouj pou 3 jou. Alò, li fè 3 jou l ap vann. Wè la, li fè 2 jou li te vè. Vè, vè, wouj. Sa se jou. Lè m vle gade pou semèn nan. Pou semèn nan, menm bagay la. M al la, m ale weekly. Chak bouji yo reprezante, wè, yon semèn. So, sa, se pou jou semèn nan. Wè, fèk kòmanse, sa se pou semèn nan. Jodi a le 5. Sa se bouji jodi a la. 1, sa se yon lòt ankò. Ok, sa se vandredi. Wè, ba w dat la anba. Wè sa, li ba w le 26. Sa, ou gen, so mache a fè yon jou wouj, yon jou vè, 2 jou wouj. Nou wè? Apre sa, wè, li fè tout jou sa te, li te green. Apre sa, w ale la, nan monthly a, chak sa yo reprezante yon mwa. Chak bouji yo reprezante yon mwa. Kijan w konnen? Pou wè la, pou le moman, mwa desanm la men li la. Wè, 31 desanm, pi wo n t ale, se 288. Pi ba l t ale, se 266. Kounye a la, lè m pral pale, w ap pale, w ap konnen pozisyon yo, w ap di konsa, oh, ok. Lè w ap trase bouji yo, kounye a w pral konprann, ok, sa se pou monthly, sa se pou weekly. Ok, mwa avèk semèn yo pa menm jan. So, sa genyen, lè ou vle gade sa k te pase anndan mwa sa, w al nan semèn nan. M di sa ankò. Lè ou vle gade, nan bouji sa te wouj sa nan jou, nan mwa a, ou vle gade sa k te pase anndan l, w al nan weekly. Lè ou vle pase konnen sa k te pase anndan weekly a, w al nan daily. Lè ou vle konnen sa k te pase anndan daily a, w al nan hourly. Ou ka menm mete 4 awa. Si w vle mete plis tan an 4 awa, ou vle mete 4 awa, w al la, ou wè kote ki gen 6 star yo, m ap retire, m ap ba w egzanp, m pa vle inè, yon minit la, m ap retire l. M ap mete 2 minit. Ok, please guys, pay attention. Ok, pay attention, 'cause I don't want you guys to wait. Sa, se pati sa, w ap bezwen konnen yo. Ok, se pa sa, ou p ap ka fè sa w ap fè a. Ok, right here, same thing here. W ap bezwen 15 minit la, m itilize yo anpil. Apre sa, dènye m ap bezwen, se 4 awa. So, tout sa yo sa m itilize. 2 minit, 5 minit, 15 minit, 30 minit, inèdtan. Matter of fact, m pa menm itilize 30 minit ankò. M plis itilize inèdtan, 4 awa. Ok? Apre sa, lòt yo se nan week, sa yo se nan one day, weekly, tout sa yo m toujou kite sa yo ouvè. Nou wè? Kou m fin sa, m retire tèt mwen la, wè yo pa, y ap parèt anba isi a la. W ap wè, wè, 2 minit, 5 minit, 15 minit, inèdtan, 4 awa. Si? Ok. Sa se konsa l ye. So far, so good. Ok? Ou bon kounya la. Depi w wè bagay yo sanble la, ou ok. You doing good so far. Kounya la, anba isi a la, lè w pral achte stock yo, y ap parèt la. Kote ki di trade la. Se la ou itilize sa. Pa bliye, se sou platfòm telefòn, laptop ou li ye, se la ou pral achte stock. Gen difference between yon stock avèk yon play yon option. M ap montre w yon kadè. Stock la, se lè ou own pozisyon an. Ok? Stock la, se lè ou own pozisyon an. Ok, let me you own the position. Tande byen, wi? Now, lè w bezwen achte l, wè la, li quantity. De montre sa maten an, m ap mwen pase sou li ankò. Quantity a, ki vle di kwa, ki valè grenn share w ap achte. Ki valè pozisyon ou vle pran nan stock market la. Ok? So, w ap vle la, m di kwa m ap achte 10 share, 10 share nan Apple. 10 share. Ou ka mete, ou ka di m ap achte yon grenn share. Chak share se yon moso li ye nan konpayi a. Ok? Plis share ou genyen, plis kontwòl ou genyen. Plis share ou genyen, plis kontwòl ou genyen. Se poutèt sa, nèg yo ki gen yo bilyonè yo, yo achte avèk anpil share. Ok? Anpil, anpil, anpil share. Now, ou menm kounya la, si w gade byen la, wè li quantity, ou mete one share. Now, coach, m bezwen achte li, m pa gen kòb la pou m achte tout pozisyon an, m bezwen achte nan moso. Ou pral nan kote ki di konsa, amount. For example, si Apple cost 267 dola, ou pa gen kòb pou achte l pou 267 dola, se sèlman 200 dola ou genyen, w al nan sa ke di amount la, w ap achte 200 dola moso nan Apple. M gentan konnen li p ap ba w tout grenn. Yetil? No, you good. Ok. M konnen li p ap ban mwen tout share a. Right? L ap ban mwen 200, wè, right here. Li p ap ban mwen, so m ap genyen yon mòso share nan Apple. M peze sa la, m al anba, m achte l. Ki jan m ap achte l? Wè la, m ap mete li nan market pou li ka rete active. Kou market la ouvè, m mete l nan market order. Wè la, kou al anba la, w ap achte 200 share, I mean 200 dola nan moso Apple a, w al pi ba toujou. Si w wè l pi ba, w ap wè l make right here, se wè, ou genyen ki di w jodi a, daily. Kounye a la, si w vin achte l, ou vin mete, vle mete stop loss, ou ka mete l yon kote ou mete stop loss. Men, si w ap achte share konpayi a, ou pa bezwen mete stop loss. Sa se w ap bezwen owner, se ownership la ou genyen. Stop loss la se pou moun k ap trade. Moun k ap trade yo, se li pou li plis avantaj. Ou menm k ap achte pozisyon, ou bezwen kontwòl nan konpayi a, se sa w fè. So right here, si w ale sou li right here, w ap desann pi ba toujou. Ok? W ap hit kou bouton sa ki di, well, you have to log in now. Go ahead and log in now. Let me do it. Let me do it. I got it. Okay. Yeah, go ahead and log in. Wait, wait, wait. Oh, wait, wait, wait. Anvan w fè sa, ban m, let me stop sharing. M pa vle pou yo wè enfòmasyon. Give me a second. Okay. Give me a second, ban m chache kot Zoom nan. This is the part where she have to fò li log in pou m ka wè enfòmasyon. Paske si l pa log in, m p ap ka wè li. Give me a second pou m ka wè Zozo, kot Zoom ya. Okay. Let me just do it. Don't worry. So if something happen, I can change it. Anything. Okay, I just don't want no, hey, I just want to be safe, you know. I got you. But they can't touch you. You're okay because they need your PIN number. So yo bezwen, yo bezwen PIN nou, yo bezwen, y ap bezwen text message. Yeah, they gonna send me a message. Yep. But ou gen PIN nan, ou okay. Yeah, I got PIN too. Okay. So far, tout moun, èske nou kòmanse konprann sa m ap esplike a? Èske nou konprann li? Okay. Ou pa ka antre toujou? Bon, pa fè l ankò, wait, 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 wait. Depi ou fè l twòp, l ap mete w deyò. Hold on a second. Men sa w fè. Ou gen sou telefòn ou an? Yes. Men sa w fè. Ou wè ti bouton sa anlè la, w ap peze li. Sa. Ou wè sa la? Oh, okay, the QR code? Yeah, fè sa. Fè l avèk QR code la pou pa mete w deyò. Paske si yo bloke w la, w ap gen pwoblèm jis de save. W ap ka log in. Frape li. Frape QR code la pou l ka ba w aksè. Hold on a second. Cancel this first. Hold on. Cancel this. QR code. There you go. Alright. Ann fè l ankò. Okay. All right. Ou wè telefòn ou a? Wè, ok, hold on, hold on. M ap mute sa. Ou wè tout moun? Ti nan Webull ou a, w ap wè ti bouton sa la, kote profile non w la. Nan Webull la, nan si w gen nan telefòn ou a, ou pa chanje password ou a, w ap jis, ou ka jis peze ti bouton QR code la la, vin mete l la, epi w ap antre. Go ahead, Marie, fè l kounya pou ka wè. W ap al nan Webull ou a sou dwat anlè. W ap jwenn li. It's because it's not working, it's not visible. So let me try again. Let me put my information on. Ou pa gen sou telefòn ou ankò? Uh-huh, they're gonna send me a code. Ok, m pa vle pou m lock you out. I don't know how many times you did it. Ale non. Ok, please, fè l nan mitan. Fè l nan mitan. Ok, let's see what happened. Ok. Ok. Yo voye kòd la pou ou. Gade telefòn ou an. I got it, got it. Ok. Nou wè valè mizè pou pase pou antre? Valè vòlò pou vòlò ba enfòmasyon nou an. Ok, well, lè w fin mete l, fò, non, non, fò, select, you have to select this right here. This right here. You have to select this. Then click next. Yeah. Your account has already been registered. This account has been already registered. Okay. No, it's not going to register. I want to log in when I have time because I already got it. M pa tande w byen, non? Mwen gen account lan deja, I got the password. I'm gonna put in. Okay. Hold on a second. Hold on a second. Hold on a second. Let me stop sharing because I don't want to see your password for sure. Let me make sure that I don't want. Okay. Padone mezanmi, fò mwen fè li sou yon moun ki pa gen account la deja. So, m gentan gen tout sa deja. So, ann nou fè li. Go ahead. Ou mèt, ou mèt, go ahead. Ou mèt fè li. Pou pa wè. Mete password la ankò. M ap mete yon bagay yo mande. Wi, men se. Ok. Se gen. Sa l di w, sa l di w. Non, non, mwen mande m pou m fè sliding nan, again, mwen fè l. Li verify successfully. Ok, yo gon kòd ban mwen ankò nan telefòn nan, one moment. It's 61. W ap pale avè mwen? I'm logging. I'm on. Ok, perfect. Ok, ok, let me go back now. Li antre, ok. Good, ok. Ban mwen moutre w back ankò. Let me see, share my screen, cancel this. Ok, men ok, nou retounen back ankò. All right. Ok, tout moun wè kounya, tout moun wè paj la, ban mwen share, tout moun wè, share. Si nou ka wè l byen, di m wi, di m sa nan comment la, ban mwen. Coach, hello. Wi, wi, wi. Ok, perfect, perfect. Now, tande mwen, si ou gen, ok, tande byen aswè a, si ou gen eksperyans, ok, ou konn kijan pou itilize Webull, you can go ahead and go, epi retounen back nan inèdtan, nan 30 minit, inèdtan. Ok, si ou gen konn sa, se moun, fò tout moun konn sa, ok, fò m make sure yo pase sa, ok. This is my only time m ap fè sa kounya la, apa m vle kite avèk pati sa, ok. Gade byen, ok. Ok, ban m ranje pa li a. Ok, wè li, tout bagay bon kounya la. Li gen lan gen sa, ou wè byen, li gen sa, ok, li gen sa anba. Go ahead now, w ap log in, mete PIN nan. Now, lè l moute, just so you know, your money gonna show. It's okay. W ap tande man, ou mete PIN nan sou pou ka prepare, pou ka kòmanse. No, never mind, never mind. Let's not do that. Let me see something. One more bagay. Ok. Wè la. So, m te vle moutre nou. So, si m vle wè, si m vle achte share a, ale la, m ap di nou la talè a la, w al nan price, mete sa, mete 200 dola, ou tounen back la. Ok, apre sa, ou konfime 200 dola, w ap hit bouton sa la ki anba, ki di unlock. Ou peze sa la, l ap mande w PIN nan. Mete PIN nan pou mwen, manmi, m ka moutre w yon bagay. Kounya wè la, unlock successful. Wè kounya la, li di konsa, l ap tounen green. Se la l pa di konsa ou ka prepare. Kounya la, m ap peze buy. Si m peze buy kounya la, li p ap parèt. Ki rezon? Paske market la fè, oh, market la fèmen. Men, pa fè, paske yo gen, lè w ap achte share a, yo gen yon lè, ou ka achte share a nan nwit tou. Yo rele sa, ou ka achte li nan overtime. So, lè w ap achte yon konpayi, share konpayi a, menm si market la fèmen, ou ka toujou achte l la. Kounya la, si m ta vle achte l la, m ka achte l kounya la. M ka achte 200 dola worth avèk nan Nvidia, paske yo ba nou chwa pou nou fè sa pou le moman. Lè w ap achte share konpayi a. Yo rele sa extended hour. Ok? But, nou pa fè sa kounya. Sa se egzanp m te vle pou nou wè. Ok? Sa se egzanp m te vle nou pou nou wè. Kounya la, sa se market order. Lè w vle konpayi a, si w ap travay, kounya la, m di konsa, ah, m ap travay la, m ta vle achte stock la lè l tonbe. Kote ki di limit order a, w al sou limit order a, w ap di konsa, w vle achte one share. Wè, m chanje l. Sa se share, sa se pousantaj, sa se kòb. M pa janm itilize pousantaj la, m itilize share a, ou m konn itilize kòb la. Ok? Share a, se grenn share yo. Si m pa ka achte grenn share a, m ka ale sou kòb la, m achte kòb la. Ok? Share, kòb. Ok? Good. Alright, nou wè sa. Kounya la, si w ap pi ba toujou, al pi ba toujou, w ap gade li, wè, l ba ou tout bagay yo la. Sa yo la, wè l mete w stop loss la, ok, li konsa, ou di wè, si l desann plis ke 10% nan kote w te achte l la, l ap vann li pou ou. Si w genyen share a, ok, l ap vann. Ou ka chanje sa. Si w vle, wè, si w vle, ou ka chanje nimewo yo. Tout sa, wè, ou ka di konsa, mete stop la la. So, it depend, sa w renmen. Wè, m ka di 10%, m ka di 20%. Lè fini tou, lè w fin met pousantaj la, li ba ou kote valè kòb la vin ye. Gade la, m pa ka fè pi gwo. M ap moutre w. La, wè la, li ba ou kòb la. Gade la, w ap wè enfòmasyon yo, wè. Li ba ou l. Men valè kòb, lè soti ap vini. Wè, right here, it tell you. A soti avèk 100, nan 20%, pri stock la ap desann nan 169 dola. Li di w sa, se la l ap vann li pou ou. Ok. Si w di ka, ah, monchè, m ta vle pran pwofi pou mwen, si m ap travay m miss pwofi m nan ka. Men ki jan w ap fè l? Wè kote ki di take profit la, kou l moute, ou di konsa, kou l moute 10%, vann li pou ou. San w pa menm gade, l ap vann li pou ou. Sa se sa w mete. Wè, si m di konsa, ok, avèk 50%, ok, nan 50%, L ap di konsa, valè kòb w ap fè. Si w achte a 200 dola, m di mete 50%. Ok? Wè, li di w la, 281. 281 dola. Menm anba la. Li la, 281 dola, se la l ap vin vann li pou ou. Wè la, si m ta vle kite sa la, wè, m ap fè trade la, m di konsa, 20 down, 20% down, depi w nan trade, 20% down, exit. Wè li, l ap mete sa pou mwen. M di w pran 50%, pran pwofi. Mwen la, kounya la, l ap achte l pou mwen kounya la, m achte li, boom. M pa bezwen worry. Kounya la, depi l ap vann, l ap pran pwofi a. Now, men kote ki vin gen trick la. Trick la, moun pa di w, se lè ou an yon pozisyon, si kounya la nan lè sa la, stock market la ta tonbe 30%, demen maten, tout stop loss yo pa vle di anyen ankò. Paske li nan lannwit. Yon sèl kote stop loss la enpòtans li, se lè mache a ouvè. Ok? Ok? Lè mache a ouvè. Tande byen wi. Se konsa li ye. Now, ou vin pati sa la. Nou prale nan dènye pati a. Dènye pati a. Nou prale sou opsyon an la. Pati sa. Hey guys, pay attention. I'm giving you step by step. Tout sa w pral itilize yo. So, mwen la pa pou nou skip. I need you to come back. Come back. Follow the step by step. Mwen moutre w kijan pou di chart la. Men chart mwen prepare. Ok? Men tout sa, wè, tout sa mwen prepare. Sa se chart mwen. Kounye a m pral nan pati opsyon mwen an. Sa se kontra mwen yo. Lè m pral trade opsyon an, se la l pral ye. Don't worry, I will cancel that. Don't worry about that. Ok, tande byen. Tande byen, right here. Si w ap gade l byen, wè pri a la, 251. Swiv mwen byen. Tout anlè a la, se sa w ap sa w bezwen. Lè w ap trade yo, ou bezwen gade sa. Wè la, m bezwen li nan sa, m ap mete l sou kisa? M pral mete l sou 10. Sa, se sa lè ap pale de strike price yo. Lè m pale de kontra yo, e lè w pa gade kontra yo. Wè yo la. Sa, se pati call yo. Wè yo la, nèg yo la. Call, put. Wè, li moutre w avè, wè, make, lè mache ap desann, men lè w vle short mache a, ou short li la. Lè w vle antre nan call, ou moutre l la. Now, gen yon pati nan klas m ap ba w plis an detay. Ki bò, for example, m ap jis di sa aswè a la, right? M ap ba w plis an detay nan lòt klas yo. Tankou la a, lè m di konsa, in the money, se la l ye. Lè m di w out of the money, se la l ye. In the money, out the money. At the money. Twa bagay sa yo, m ap ba w plis detay sou yo nan lòt klas yo. Bon, pou le moman, n ap jis fokis sou wi, aprann kijan pou nou itilize platfòm nan. Ok? So sa, ou pral aprann kijan li ye. Tout sa yo, lè market la ap moute desann, se lè m voye screenshot yo pou ou, se la m ap siveye anndan kontra yo, ki valè moun k ap antre soti. So se la m pral moutre w nan lòt klas yo, kisa ki yon bid, ask, last, change, mid, tout sa yo, nou pral pran yo moso pa moso. W ap aprann yo aswè a, w ap aprann yo nan tout lòt klas n ap fè tikal pa tikal yo, w ap aprann kijan pou itilize sa yo. Ok? Now, sa se kijan kontra, ok, se konsa l dwe ye. M ap ba w yon sekrè. Fòk ou wè sa la, m te voye video pou sa deja, but m konnen y ap di pa wè l. M ap fè l ankò, right here. Sa a enpòtan. Wè sa l di w? Fò manmi fè sa. Wè l di w? The quote are delayed by 15 minutes. Lè y ap pale de quote yo, y ap pale de kontra yo. Lè w pa, so, se pati sa yo vin genyen. Fòk ou peye nèg yo on de grenn dola pou yo ka ba ou pri kote kontra yo ye bonè on time. Pay for that. So, 2 dola l ap ye pa mwa. W ap peye Webull. Pa mwen w ap peye kòb sa, w ap peye Webull kòb la. Now, si w di a m pa kyè, kounya la ou menm kounya la, si w di w pa kyè kounya la, sa se biznis pa w. But m konnen w ap bezwen. Lè w rive nan pati sa la, sa w ap fè? Easy. Tout sa yo, se pa ou menm yo ye. Sa yo bezwen konnen, yo bezwen konnen, se pa youn nan nèg nan Wall Street k ap bat pou trade nan mache a la. Wè la, do you use market data solely for your personal non-business use? M di wi. Do you use market data solely for your personal? Èske ou itilize data sa pou personal? Wi. Apre sa, tout lòt yo, mete non. Non. Do you receive? Non. Are you currently registered as a qualified? Si w pa konprann kesyon an, se pa pou ou li ye. Mete non. Ok? Non. Are you currently registered quality security? No. Wè? Ou pa, m gentan konnen m pa anrejistre okenn kote. Whether you are, so, sa, tout sa yo, non. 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 Are you engaged as an asset man? Ou pa asset manager? Non. Tout sa yo, non. Keep going. Have you entered into an agreement, share? No. Are you receiving office space? Èske ou gen office space? Sa se pou moun ki genyen, sa se pou real estate, moun ki fè sa yo, gwo, gwo business. Non, se pa sa ou ye. Ou mete non. Apre sa, mete, m ap sot sou, mete enfòmasyon pou ka mete yo pase. Kite yo pase. M ap sot sou paj la la. Yo ap mete, yo, don't put your address. Hold on, don't put your address yet. Let me take you out. Hold on a second. Mwen tire w. Mwen tire w. Pou pa met adrès ou la, vagabon nan lari a la. Pa vini konsa, e mwen te mete w deyò, hold on a second, mami. Pa mete anyen yet. Let me take you out the whole page. Kote Zoom mwen, kote li la? Ok, stop sharing. Ok. Ok, e se ou menm pou stop sharing la. Wi, mwen stop sharing. There you go. Kounya la, ou ka fè sa. Go ahead, ou fè li. Fè, mete enfòmasyon an, epi n ap tann ou. Lè ou prepare, mete l back. Lè ou prepare, mete l back. Pou le moman, ok, si moun gen pa gen kesyon, leve men, m prèske fini, wi. Si ou gen kesyon, ou pral leve men nou pou m ka pase sou nou. Coach, ha, coach, montre m jan pou m fund account. M ap montre, zanmi, m ap montre sa an kadè, m poko rive sou pati sa la. M pral montre w kijan pou fund account la. Just tann, tann li, tann, tann pati lòt elèv la. Post la, se premye fwa mwen la. Wi, oh, mwen tou lage link la. Tout moun la ki la premye fwa, not, this is your last time, guys. Apre sa, w p ap jwenn link sa ankò. Zoom sa m ba nou la, this is it. Se sa, se pou, paske m konnen Webull la difisil. So, m toujou ba. Apre sa, you won't get this anymore. M mete l la pou nou. Ok, mete l anba pou nou. You will not get this link. Mete l la pou moun k ap enskri nan VIP a. Apre sa, m ka ba ou aksè tout bagay nèt. Ou fini, manmi? Ou poko fini ak enfòmasyon an? Ou poko fini toujou genlè. M ap tann li fini. Ok. Poko, m poko ka pran kesyon non, m ap fini avè Webull la an premye. M ap pran kesyon apre m fini avè Webull la. Men just leve men ou, m ap vini, kou m fini, m ap konn kiyès m pran premye. Ok, manmi ap mete enfòmasyon an, n ap tann li pou n ka kòmanse tounen back home. Kou, You know what, m ap pran, si sa m mete enfòmasyon, m ap di pran yon kesyon. Go ahead, Henry, mwen pran yon kadè, paske li poko fini toujou. M ap pran yon kesyon, e ka yon kesyon vit. Go ahead, m ap ouvè mikwofòn nan, Henry. Henry? Yes, coach. Yes, how can I help you, sir? Oh, yes. Oh, bon, an fèt, m kontan paske m nan klas la aswè a, paske se premye klas m asiste avèk ou. Ok, ok, welcome, my friend. Welcome, welcome, welcome. Yes, thank you so much. Kesyon m nan, se paske m vle pou ou di si m pa ka achte yon share, m pa gen tout kòb pa egzanp pou m achte yon share, a di m ka achte yon pati ladan. Correct, correct. E, ok, nan pati ladan m ka achte a, sa vle di, ou di, si m vle m gen dwa pa mete stop loss ladan. M ka mete stop loss, oubyen m pa ka mete stop loss ladan. Well, yes, ou ka mete stop loss. M ap montre w, se yon bagay ki fasil. So, si w mete stop loss, menm jan m ap montre w la, si w ret la, si m achte, ok, m ap ba w egzanp, an nou di konsa, m achte QQQ pou 300 dola. Right here, ok? 300 dola, lè m di konsa, m al la, bò isi a la, wè, m mete 300 dola. Yes. Ok? M mete 300 dola. Wè la kote ki di konsa? Ok, wè kote sa se, ok, I'm sorry, I'm sorry, m mal fè l, m mal fè l, m mal fè l. M al anlè a la, sa se QQQ, m gen 300 dola, m al sou money a, m gen 3, m achte pou 300 dola, right here. Apre sa, wè kote ki di stop loss la, kounye a m ap mete ki valè kòb m vle pèdi. Si m di ka m pa vle pèdi plis ke 200 dola, m ap mete sou kòb la, m ap mete 200 dola. M di, hey, ou wè m desann nan 200 dola, mete m deyò. Wè, Ok, ok, achte la 300 dola, so kounye a pèd mwen ap sèlman 100 dola. Ok, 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 ok. Ok, ou vin konprann mwen la? Yes, m konprann ou. Men e nan pousantaj la, ou ta gon pousantaj ou te mete pou di si l rive a tan pousantaj, yo ka vann li pou mwen, men si l Ou ka fè l pousantaj, ou ka fè l kòb. Wè la, men kote ki di take profit la, m ap selekte l konsa. Ok. Wè, kounye a m ap di konsa, si m vle fè l avèk pousantaj, m ap chanje sa, m ap chanje l sou pousantaj, bò isi a la. Bon, si se kòb mwen vle, paske sa gen pwoblèm nan la, pwoblèm nou genyen, m fè sa sou kòb, bon, m pa ka fè sa sou pousantaj. Ok. Fò m fè tou le de sou menm kote a. So, sa vle di konsa, m ap mete profit mwen kounye a. Dash a 300 dola, pa vre? M di konsa, ok, kou l rive nan 600 dola, mete m deyò. Mete, wè, pousantaj mwen ap di 600 dola, loss, stop loss ap vin nan 200 dola, you wè la, m te depanse 300 dola. Sa vle di konsa, pi gwo kòb m ap pèdi nan pozisyon. So, sa enpòtan. Yes, anpil, anpil. Tout moun, pay attention avèk sa. Especially ou menm ki pa konn kijan pou mete stop loss yo, men m tou ba w yon ti egzanp la. Avèk sa, se sa ki cash. Now, wè la, ok, ou gen 200, 600, right? Sa vle di konsa, si stock la pou, ok, m ba w yon egzanp. Ann nou di konsa, ou te mete 300 dola, epi l kouri, l al nan 450 dola. Konsa w ap fè kounye a la, w ap just simply al mete, chanje stop loss ou a, w ap mete l nan, si w gen nan gen pwofi nan 450 dola, ou te depanse 300 dola, w ap move li kounye a, w ap mete l nan 400 dola, se la ou vle stop loss la, paske sa kounye a la vin nan 500. Kounye a lè w ap gade sa kounye a la, si stock la vin vo 500 dola kounye a la, kounye a la, ou wè kote m ye la, stop loss mwen vin nan 400, kounye a m nan bèl pwofi. Pa bliye, m te achte pou 300 dola. Yes, yes, yes. M ap pale w, m te achte pou 300 dola. Sa se 300 dola m te achte a la, an nou di kounye a l vin nan 600 dola kounye a la, se stock la kounye a la, sa m ap fè kounye a la, m ap just simply move stop loss mwen an kote m pa vle pèdi kòb la, apre sa m ap toujou kite pwofi a ouvè. Chak fwa mwen la, li pral nan level pwofi a, m moute pi wo. So, lè l rive nan 600, kou m wè li nan 600, 545, m ap chanje stop loss, m ap mete l nan 650. Ok, Wè nan dola, tikal pa tikal. Chak li moute wo, moute l wo, moute stop loss la pi wo tou. Ou wè mwen? Men nan stop loss amount la ki 400, sa vle di m aksepte m ka pèdi sèlman 100 dola. Yes, but ou gentan nan pwofi deja. Pa bliye, ou te sèlman mete 300 dola kòb orijinalman. So ou gentan nan pwofi plis ke 500, 600 dola. Sa vle di konsa, w ap toujou soti avèk bèl pwofi toujou. Ok, ok, I got it, I got it. Ou konprann mwen? W ap toujou soti. So la, ou gentan konnen, ok, orijinal kòb ou a se te 300 dola. La, stock la gentan kouri al nan 600 dola. Kounye a sa w fè kounye a la, ou just move stop loss la, ou di ok, ah, menm si m pa nan favè m, m ap soti avèk 100 dola pwofi kanmenm nan pòch mwen. Paske orijinal kòb ou te mete a se 300 dola. Yes, yes. Ok? I understand. I got it, I got it. All right, good, good. All right, all right. Ok, manmi, ou poko fini toujou? Oh, manmi genlè ale. Manmi, kote li ye? Where is she? Leve men w, kote manmi ye? Manmi gentan ale, wi. Kote li ye? Lynn, kote Lynn? Lynn, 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 kote Lynn? Lynn, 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 Lynn. M pa wè Lynn ankò menm. Lynn, Lynn tou ale. Mezanmi, tann mwen gade zanmi mwen yo. Ok, m wè Lynn. Here you go. Lynn, ou la avè m? Ouvè mikwofòn ou an. Wi, mwen la. M ap fini, m ap mete kat number an. Paske l pa t vle pran PayPal mwen. Oh, ok, ok. Sa m ap di, m di, oh, l pa pran tout tan sa. Yeah, m jis pa t ka, m pa wè ki kote pou m te bay li. Chak fwa m fè l, li pa vle pran PayPal la, m ap mete yon lòt kat number pou li. Ok, fè sa, m ap tou moutre mwen ki jan ou fè sa. Fè sa w ap fè, m ap tou moutre w ki jan ou fè sa sou platfòm pa m nan. Yeah, I'm almost done. I'm almost done. M ap moutre nou ki jan ka fè sa. So, ou menm ki bezwen mete kòb kounya la, go ahead, m ap mete w nan mute pou le moman m ka moutre moun nan. Ou ka tou swiv sa, si w vle. Tande byen. Ou menm ki bezwen mete kòb sou account la, ki jan w fè sa? Ou menm sa w fè, l ap mande w nimewo, kou w frape account, ok, m ap moutre w ankò. Kou w ale la, w ap frape account la. Kou w fin frape account ou, sa ap parèt konsa. W ap mete nimewo PIN ou te mete ladan l lan, l ap mande w PIN nan, w mete l la. La, l ap vin sou account la konsa. W ap wè l konsa. This is how it's gonna look. Anndan li, w ap wè kote ou gen deposit la. Men li la. You see this? M ap fè l an wouj, paske gen moun ki di, m pa wè sa l di a non. Men li la. Right here. Nou wè? Gade, se la m ye avè w kounya la. Pay attention avèk sa m ap di w la la. Anndan sa la, se la nou ye. Bò isi a la, right here, se pa di sa m tande konsa, nou deposit kòb. Nou mete kòb la, ou lè w ap mete kòb la, w ap frape sa. M ap moutre w. Kou m frape sa la, boom! L ap konekte m avèk Webull la kounya. L ap vin voye m sou entènèt la. Ok? Lynn, ou vle share screen pa w la pito? Ban mwen kòd, m genlè fè si mwen wè. Ok. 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 M ap tou retounen sou ou ankò. Hold on a second. M ap tou montre Lynn nan. Lynn gentan fini pa l la. M ap montre li. Ok, Lynn gentan fini pa l la, m ap montre li avèk pa l la. Ok. Stop sharing, m ap montre pa Lynn nan pito. Ok. Pay attention right here. Ok, men Lynn, men sa Lynn parèt la. Men kijan Lynn pa Lynn nan vin parèt. M ap montre nou. Ok, nou gentan wè l deja. Ok, pa Lynn nan vin parèt konsa. So, sa l peye la kounya la, sa li vin peye kounya la, l peye pou time frame nan. Kounya ou vini, retounen back sou Webull la. Retounen back sou Webull. Retounen back sou Webull. Donk, ale sou platfòm nan. Ok. Ok, m pa gen kontwòl. Ban m pran kontwòl ankò. Ban mwen kontwòl m ka montre w sou pa w la. Paske m tou bezwen vin pou m ka wè l. Ok. Kounya la, wè kounya la, li vin peye. Kounya lè l fin peye kounya la, pati sa vin enpòtan, guys. Kounya la, l ap pran kontra yo menm lè m wè. Sa vle di konsa, lè m wè pri kontra pa m nan, l ap pran l menm jan. Lè mwen wè pri kontra pa m nan, l ap pran li menm jan. So that mean, se youn nan bagay ki vin enpòtan. Wè kounya la, m pa wè l la ankò. It's perfect. Ok? Nan li bon kounya. Sa se kontra yo. M te di w konsa, lè m ap chache kontra yo. Wè yo, lè m ap antre nan yon kontra, right? M peze bouton sa la, wè jan l parèt anba la, men kote m ap pale w la. Sa, n ap montre w kijan pou itilize l yon lòt jou. Lè m ap antre pozisyon opsyon an, e la yo parèt. Wè, buy. M ap achte, wè, quantity. M ap achte yon grenn kontra. Menm bagay la, wè. Quantity, yon grenn kontra, wè, li ba ou pri a anba. Pou w achte yon grenn kontra, w ap peye 251 dola. Wè, mete li yon kontra nan limit order, ou ka pran l nan market order. M ap esplike w kijan sa travay. Limit order reprezante ke toutan l pa manyen pri sa la, li pa p antre l pou ou. Market order se lè w di market la ou vle l kounya la. Ou pa kyè ki pri li ye, w ap antre, ou vle antre nan pozisyon an kounya la. De sa yo, depi w konn de sa yo, ou bon. Limit order, se lè w ap tann li nan yon pri, sa vle di konsa, si Nvidia nan 188, ok, 12, m di konsa, pa achte Nvidia until li desann nan 188.00. Sa vle di konsa, li pa p achte Nvidia jistan li rive nan 188.00. Sa se sa li reprezante limit order. Market order reprezante kisa? M di konsa, ah, Nvidia pran kou wi, wi, antre kounya la. That mean, kou w peze bouton sa, boom, ou antre nan pozisyon an. Kounya la, sa vin genyen. Ki diferans li genyen? W ap peye pri ki pi chè a. Santi bon koute chè, santi bon koute chè. Di w di sa. So, lè mi konsa, si w wè kontra pa, ou wè kontra pral fè yon move pou li pouse moute, w ale nan limit, w ale nan market order, w antre menm kote a. So, sa se kontra. Kontra, nou wè li la, sa se kontra. So, kou m peze place order, l ap parèt. Lè l antre nan pozisyon kontra a la, l ap vin parèt la. W ap wè l parèt la, l ap di w kote w ye. Lè w, si w te la avè m maten an, ou t ap wè jan m te fè l maten an, nan Zoom maten an, nan klas maten an. Ok? Nan Zoom maten an, m te fè l, ou te wè jan l te parèt. Ok? Now, tande byen ankò. Sa, se sa ou bezwen. Once, depi w gen sa, ou bon. W pa bezwen tèt ou cho, ou bon. Depi ou ka wè sa. Now, bò isi a la, se sa nou kreye watch list. Wè la, sa se list konpayi yo watch. Mwen gen wè, m gen wè Miss Lynn ap travay, paske Lynn gen gen list pa l la. Good job, Miss Lynn. Bon travay. M pa konn kilè w te fè li, m gentan wè ou fè bon travay. Wè, gen kreye list, sa se list konpayi. M gen wè l ap, wè, tout sa yo m ba yo deja. Li gentan fè l deja. Lè m ap di w konsa, you helping me, se sa m vle di. Ok? Good job. Si l ta vle kreye yon lòt list, all you have to do is add another watch list. Li kreye sa, li ka kreye yon lòt list. M rele l konsa, Charilo Academy. Watch list. Right? Ou m ka di Charilo, Charilo Invest list. Ou m mete Charilo konsa. Doesn't matter, m kreye sa, m peze bouton sa, boom, l ap parèt la. La tout stock mwen vle anndan, l ap parèt anndan l la. Menm jan l te fè sa. Ou pa bezwen anpil. M gentan ba ou, bezwen 2 ETF, bezwen 2 ou 3 stock pou long portfolio ou. Sa se yon lòt bagay n ap pale yon lòt fwa. Ok, ann sot la. Alright, ou bon kounya la. Kounya la, li gen sa bon, sa bon, nòt li bon, se pòt nòt li vle vini. Lè m di konsa, achte nan yon pri, ou ka vin la, mete nòt la pou save li. Hey, ou mete sa, ou just save li, l ap parèt konsa. Ok? On lòt fwa, on lòt jan ou ka mete l tou, ou ka mete l sou do chak la. Si w se yon moun ki renmen bliye, m di w konsa, achte l la, ou ka mete, ou peze bouton sa de fwa. Wè la, ou peze ti bouton sa la, ou jis tape l. 1. Li parèt la, li ba w kote ou ka mete kreye alert. Wè? Kou li vin anba below 196, l ap fè yon ti bri nan telefòn nan, pip! Pou konnen, ey, sa w t ap tann la, nan microwave la, li rive. Si li above, sa vle di anwo, l ap ban menm bri a. Si l chak fwa l frape menm pri a, l ap di konsa li frape pri a. Ou ka kreye alert, for example, wè, below. Kou peye l, wè jan l parèt la, men li la. Kijan w konnen l la? Ou pa wè ti ring nan la? Nou pa wè ti bagay la, ti, ki an rele sa an kreyòl, m pa konnen non an kreyòl non, but ti, the ring, right here. Wè la, m ka chanje l. Si m pa vle l la, wè. Si m pa vle l la, m ka chanje li. Men sa li, wè, ou gade nouvèl. Si w di konsa, a, m bezwen lè nouvèl la rive, fè m konnen tou. Ou ap klike nouvèl. Ou bezwen konnen si l pouse fò, ou peze price movement. Ou bezwen konnen si l tonbe fò, fè w konnen. Price fall, fast, wè. Sharp rise, sharp sell. Sa vle di konsa, moute vit, moute desann vit. Right? Tout sa yo, ou ka mete l nan schedule. Ou ka di konsa, chak jou, chak everyday trading, voye yon nouvèl la pito. Ou ka di konsa, ou ba li lè, ou ba li lè a. Ou ka chanje l every week. Ou konn sa mwen menm fè mwen menm? I want to know every day. M pa menm mete nan schedule menm. M di kite l konsa, wè. M pa gen schedule alert. Schedule alert se pou moun ki gen twòp tan la. Se la kòb mwen ye, tout energy m la. So, tout lòt bagay k ap fè bri nan telefòn mwen pa care de yo. Se sa sa vle di. So, chak jou telefòn ap fè bri, se pri m ap chache. Kisa ki tonbe, sa k ap moute. Wè la, m kite sa, wè, excluding lè sware, wè, anvan makèt ouvè, avèk lè lannwit. So, si yon nouvèl pase lè lannwit, ta, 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 ou vle konnen, l ap voye, l ap voye yon ti mesaj, ey, Apple tonbe wi, Nvidia tonbe, men ki rezon an. La, ou menm pou vini sa la pou ka li l. Sa se mouvman, wè, ou ka mete custom indicator, ou ka mete technical, m pa itilize sa yo. Sa mwen sa m bezwen, m gen sa ki quote la, kote pri a ye, m gen nouvèl la la, epi that's it, m peze OK. Kou m peze OK, lè dwe set successfully. Kounye a m gentan konnen, lè rive la, l ap fè yon ti bri konnen. L ap fè yon bri pou ou, pou konnen pou antre la. OK? This is, sa m montre w la, sa se alert. Sa sa k ap ba w fè bri pou konnen lè l frape pri ou t ap tann nan pou konnen. Menm jan lè w ap manje, microwave la fè ping, ou konnen manje w fini, al tcheke manje w pral manje. Same thing. Ok, same thing. Alright? Ok, now, m montre w alert. Lè nou tounen back. Drawing. Ok, liy m ap fè yo, men yo la. M ap montre w, m ap desann sa konsa. Lè l ap trase liy yo. Sa m ap di w la, fòk ou, tout moun konnen, fòk ou fè practice la lakay ou, ou p ap janm ko fè l. You have to practice. Se sa nou pa renmen tande a. Nou vle tande vin peze bouton sèlman. Non, fòk ou pratike. Al aprann fish. This is fishing. Aprann li. So, gade byen. Lè m ap make anlè a la, ok, men kijan yo ye, men kote yo ye, men liy yo la. Ou peze bouton sa la, wè li? Tout liy yo la. Kisa m itilize plis? Trend line la, horizontal a, apre sa, m itilize horizon nan. M ap montre w. Trend line la, this is the trend line. Lè m fè l konsa, sa se trend line m ap mete. Wè, m mete l konsa. This is the trend line, m ap mete liy sa yo konsa. Sa se yon trend line m ap kreye. M ap gade trend. Trend line reprezante mouvman. Ok? Sa rele trend line. M ap montre w ankò. Wè la, lè m fè konsa, m ka mete l kwè, m ka move li nenpòt kote. So, lè w wè, m ka move li nenpòt kote. Si m vle li anlè, m ka mete l. Si m vle li la, wè, tout sa yo, m manyen yo, m ka move li nenpòt kote. Si m vle. Lè m vle mete kisa? On lòt bagay, tankou like horizontal, se yon liy ki long. Ki jan wè, wè mete l la, li pran tout bagay la nèt. Wè longè li? Gen de fwa lè m pa vle twòp liy nan bagay mwen pou pa gen konfizyon, m just retire youn ladan yo. Ok? Delete. Ok? Lè m vle mete sa ki mòso a, avèk konsa m bezwen, lè m di konsa, lè m ap make sipò m yo, sipò rezistans mwen yo, m mete l konsa. Wè la, m gentan konnen sa son ki sipò. Ki rezon m mete l konsa? Li vin konekte avèk pri stock la. La vin fè m konnen, ok, zòn sa, siveye l. Ok? Sa, si w bezwen delete li, oubyen peze l konsa, pa achte, si w peze l konsa, ou jis tape li, l ap delete li. Ok? Soti. Ok? Tape l. Ou wè kou al la, ou al nan graf la la, ou delete li. Si w vle lock, ou vle lock li. Si w vle lock li, gade la. Ou vle lock li, mennen la, lock. Ou lock li kounye a la. Wè la, m pa ka move li ankò. Si lè m vle delock li, m delock li. Wè m konnen sa se yon sipò, 196, tèl wè, si w gade byen, si w gade Apple byen, Nvidia, ou m di Apple, gade Nvidia byen. Nvidia rive la, wè, zòn sa se yon ki zòn li ye, balanse, wè, boul yo antre, boul yo pouse, boul yo pouse, boul yo ap pouse ankò, wè, zòn sa vin enpòtan, so m ka mete liy sa la pou ta. Si m vle konnen kote pou m mete box, ti kawo ke w wè m ap fè yo, m al nan menm kote a, gade la, wè la, m pa al nan sa non, m al nan dezyèm nan. Sa a, kisa m itilize ladan l plis? M itilize rectangle sa, men li la, the rectangle, men li la, ou pran zèl sa konsa, wè ti kare, lè m ap di konsa, oh, men yon gap ki ouvè nan mache a. Gap yo se tou yo, m ap esplike w kijan pou al chache yo, kijan pou etidye yo. Wè, right here, sa se yon gap. So, lè m vle konnen, lè m konnen sa, gen anpil kontra lan zòn sa la, pri a vin dèyè kanmenm. So, si l tonbe, m gentan konnen se la l va vini. Sa m kreye? M kreye la yon zòn pou m gade l, ki enpòtan. That's it. Pou m konnen zòn sa enpòtan. Right? Si m ta vle chanje koulè l, ou ka fè sa. W ap jwe avè l. Ou peze sa la, wè, ou ka chanje l koulè a. Ble, wouj, wè, ou chanje koulè, wè. Keep it simple. Keep it sexy. That's it. Wè. Si w chanje koulè a. Ou bezwen mete yon nòt sou li. Buy. Manmi, pa bliye sa se egzanp ou, pa pran mesaj sa kou wè l serye tout bon non. Buy me at 170. M ba w egzanp, egzanp. Buy me at 170. Wè la, m bezwen m mete sa pou mwen, ou ka mete l an kreyòl tou, mete lang ou ye. Lè w fin mete sa kon la, ou selekte sa pou l mete l pou ou, ou chanje mete yon lòt koulè, ou ka make sure w wè l. M ap ba w egzanp, m ap mete li an, what, vè. Non, m mete l an lòt koulè, paske vè gen koulè. M ap mete l an, nou di purple. Ok? Kounye a la, m peze ok. Apre sa, wè la, m ap mete l nan mitan. M ap mete l nan mitan bagay la. TikTok yo pa mete nou deyò, nou pa tapote. Ok? Gade byen la. Wè li. So, la, m mete konsa, m peze ok. Wè, men nòt la, wè. Buy at 180. Ok? Buy at 180. Ok? Si w pa achte a 180, kounye a la, w ap wè, wè jan li anndan la. La, m gentan konnen yon ti nòt. So, si m pa ka wè l klè konsa, m ka jis frape l ankò. M jis frape bagay la ankò. Wè la, m retounen back ankò la. M jis chanje li. Chanje koulè a. Ou ka chanje sa sou, ou ka met, easy. Kounye a la, w ap jwe avèk kounye a la, wè, kounye a ou mete nòt la, ou al anndan la, ou di m pa wè l byen non. Chanje sa, mete l an blan. Ok? Menm bagay la, m peze sa, men, pa la kounye a la. Men nòt la. Wè li? M gentan konnen, sa se yon nòt m kite pou tèt pa mwen, pou l rive la, achte l. M toujou fè sa anpil fwa. Now, sa se sa ou fè pou kite nòt la, ok? Ok? M ap montre ou kounye a la, m ap lock li kounye a la. So, si w vle delock li, ou jis ale sou li, delock li, ok? M ap montre w yon lòt bagay ankò. Kounye a la, sa se sa m montre w. Wè m montre w de bagay sa yo la. Ou gen indicator, m montre w sa deja, m montre w kijan pou fè drawing nan deja, m montre w kijan, sa se kounye a ou bezwen konnen kijan pou mete liy graf la. Si graf ou parèt konsa, wè, si l parèt konsa, or l parèt konsa, or l parèt konsa, li pa parèt byen konsa, li parèt tout kote, li pa menm parèt klè, men li, men li, men sa w ap chache a, men li la, candlestick. Premye a se candlestick, lòt la se liy yo. Liy, wè, liy, candlestick. Ok, se sa w ap fè, twazyèm nan, right here, candlestick. Ok, good, alright. An nou sot la kounye a la. Nou prale kounye a la, n ap sot nan zòn sa la kounye a. Nou prale kounye a la, nou prale sou dezyèm pati nan chwa. Lè se kounye a la, ou vin fè tout sa la, ou bon kounye a. Ou di, ah, coach, m vle fè, mete yon kòb nan mache a kounye a la. Ou al nan kote a ki di, ou al nan kote ki di account la, menm bagay la, m t ap montre talè a la, ou ale, ou peze deposit la, e la ou mete kòb la. Ou peze deposit la, or, kòm sa la fò kounye a la. Men kote ki va vin enpòtan. Si ou vle kòb la vit, w ap fè deposit la, w ap mete l avèk nan debit card ou a. L ap build, sa vle di konsa, menm kote w transfer kòb la pou l la, menm kote a ou transfer kòb la pou l menm kote a. Si w mete l nan, si w mete bank account ou a pito, l ap pran 5 jou pou jwenn kòb la. Ki rezon, lè ou fè yon transaction, lè ou fè, si m ta fè, si m ta fè yon deposit la, kounye a la, lè l al pran l nan bank la, fò bank la voye yon chèk pou yo. So, fò yo tann chèk la pou yo jwenn bagay la. Men, sa yo vin fè la, yo vin kreye yon jan pou yo ka jwenn kòb la pi vit. Yon lòt jan tou, se yon lòt jan pou yo ka pran kòb la nan pòch ou pi vit tou. Ok, m ap ba w, m ap be honest. Yo, pou yo ka pran l vit. Menm kote a, ou ka fè transfer a. Nan 5 minit, w ap jwenn kòb la pou achte stock la. 5 minit, sa se yon bagay ki nouvo, yo fèk kòmanse ane 2025 la. Ok? So, menm bagay la, w ap peze deposit, l ap mennen w sou account la. So, sa l ap fè lè l mennen w, l ap mennen w konsa. Give me a second. M ap montre w kote l pa parèt. Lè w peze sa, deposit la, l ap mennen w la. Now, m p ap fè li paske li, m gentan gen, m ap montre w egzanp la, but ou pa bezwen m fè l tout bon vre. M show you. Oh, ok, m p ap ka fè l. Oh, e sou pa w la m ye. Padone m, padone m, padone m, padone m, padone m. Sou pa w la. M sou move kote, ok. Give me a second, guys. Give me a second. Ok, m pa pran kesyon, ok? Guys, this is the, sa se sa ki pli difisil la, ok? I'm sorry, guys. Sa se sa ki plis pwoblèm pou tout elèv ke m ap moutre. Se Webull la ki toujou ap bat yo or Robinhood. De bagay sa yo, se pete y ap pete fyèl yo. An nou ranje sa, ok? Now, si ou vle, lè w fin peze deposit la, all you go, sèlman sa w ap fè sèlman, guys, w ap jis konekte bank ou avè l. Sa ou ka fè sa pou mwen. M moutre nou videyo, m gen videyo ki pou fè sa deja. Ok, paske li gen sou pa l la, m t ap moutre nou, but m pa vle fè l retire li. Ok, wè withdraw. Lè w bezwen retire kòb, menm kote a. Ou peze sa konsa, wè, l ap mete w, l ap mete, wè jan l mennen sou account la? Sèlman sa l ap fè, sèlman l ap jis verify li. W ap verify la konsa, l ap mete pin, pa mete anyen non manmi, m ap jis moutre yo. W ap mete pin nan, l ap konekte bank ou a, epi boom, w ap mete kòb la sou account la. Very simple. Pa non, ou gen kòb sou account la, wi or non? Si ou gen kòb, ok, here we go. Ok, right now, ou bon, we good. Alright, wè la? Ok, pa ka wè l, ok, good, good. Wè la, men kijan l fè, men kijan l fè l, fasil. Transfer, wè l ap sot nan individual, ki account li a, l ap mete sou kisa? Sou Bankless. Lè l fè transfer a la, l ap sot nan kòb nan broker a, li pral nan bank account li. Lè l vle mete kòb sou bank account li a, l ap simply peze bouton sa konsa. Boom. Kounye a wè, bank la pral mete sou broker a. So w ap pran kòb la nan bank la, l ap voye l sou broker a pou w ka trade. Very, si w mete kòb la la, l ap mete kòb la, lè w di w pran 10 dola, can I put, m ka mete 5 dola, m ka mete 3 dola pou w ka wè? Ok, m gentan wè, ok, debit card. Are you okay with that? You know what, m mete, I got it, m mete 1 dola. M mete 1 dola. M kwè w ap gen 1 dola nan account la kanmenm. M mete 1 dola, ok, epi m ap fè, w ap wè la sot nan bank la, pa la, m ap montre w jan l ap parèt. Hit it, hit this, transfer, e ka wè li, transfer kòmanse. Oh, li pa pase. Li pase energy, ok, li pa pase. Gon pwoblèm ki genyen. Fò w konekte, gon pwoblèm ki genyen avèk bank ou a. Al gade ki rezon. Ok. Tcheke si, m pa konn ki rezon li fè sa, but I don't know si gon pwoblèm avèk bank ou a deja, but li dwe pase. Tann mwen gade, let me see. Èske l enpòtan, èske l enpòtan pou mete link sa yo? Yes, zanmi m. Se link sa yo pral enpòtan pou ou menm. Se link sa yo pral sove lavi w. Konnen level, w ap bezwen konnen kote level yo chita. Lè buy ap antre, lè sell ap antre, kote yo chita pou w pa pèdi pozisyon w lan. Ok? Ok, alright. Ban m soti back sou misye. Ban misye, mwen. Èske nou wè paj mwen an toujou? Ban mwen sure nou wè paj la toujou. M pa wè, m pa wè, èske m pa wè, ok, m wè kounya. M pa wè tout paj li a, m pa wè pou rezon. Kote paj li a, m pa wè li ankò, ban mwen. Lynn, èske w share, Lynn, ou pa share paj la ankò? Ok, now m wè l. Ok, kounya m wè l. Ok, Lynn. An, it's ok. Ann ale sou, ann ale sou Webull ankò. Ou bon. Just mete kòb, mete ranje account lan lè w gen chans, ok? Ranje account lan lè w gen chans. Just gade, mwen retire l, tounen back sou Webull. Ok, alright. Kou w met kòb la la, l ap parèt la, zanmi mwen. Ok, li gen, wè, li gen 30 dola sou li. Li gen 30 dola la. L ap parèt la konsa. Kounye a la, ou bon. Si w vle transfè stock, si w nan Robinhood, ou vle transfè stock nan Robinhood yo, ou pral la. Kote ki di, pati di konsa, stock transfer. Menm bagay la, w ap peze li, l ap fè w transfè li, l ap pran la, l ap mande w nimewo enfòmasyon Robinhood ou a, m ap montre w. Wè li? W ap verify li ankò, l ap mande w menm enfòmasyon, go ahead, fè l pou mwen, Kadè. Lynn ou la avè m, manmi? Ok, she's here. Wè li? Menm bagay la la fè w. L ap mande w la, l ap mande w enfòmasyon an. W ap jis sa, w ap mete lòt enfòmasyon, l ap di w transfer, boom. On kadè la ou bon, ou byen pase. So, alright. Sa, se kijan ou itilize Webull la. That's it. That's to buy. Now, paper trade. Ok, paper trade yo, tankou la, ok, lè m ap pale de, ok, tout sa yo, sa se ba w enfòmasyon detay sa yo, de ki sa, de stock position la, tout sa yo, sa yo pa w ap ka li fasil. M montre w nan videyo deja, wè, sa yo fasil. Paper trade yo, men ki jan pral ye. Si w vle fè paper trade la parèt la. M ap montre w, paper trade la pral parèt ki bò? Anba. Ale sou, Len, ale sou Webull ou a. Ok. Wè la, paper trade la pral parèt la. Si w ap pratike avèk nou, kounye a la, Len, kounye a la, Len wè jan m fè sa la, kounye a Len pral fè sa, Len pral fè kounye a la, lè m fin reti, lè m stop recording la, Len pral lakay li, l ap fè menm sa m te fè la, l ap fè l pou mwen, pou lòt klas la m ka wè sa l te fè. Èske l, tan m te fè, m te fè inèdtan edmi m ap esplike l la, èske l te ka aprann yon bagay, ou èske Len toujou nan fè nwa? Ok, that's it guys. Sa se Webull la. Sa se paper trade la pou fo kòb la. Ok, tout moun, m bezwen ou set up ni fo kòb la, sa se real kòb la. Real kòb la, wè, ki do account la, li la. Wè, l ap mande w PIN. Fo kòb la pa mande w PIN. Fo kòb la, boom. Ok, tout sa yo, gade anlè sa. Wè sa, sa, se platfòm. Tout sa yo la, gade byen, wè, se platfòm la. Real money, kote ki di account la, se la real money a ye. Sa se platfòm ou ka itilize. Wè, tout sa yo, se different bagay ou ka itilize. M te fèk fè sa pou li la. Now, apre m fin fè tout sa pou li, sa ki dènye pati ki enpòtan, fòk li save li. Ou pral la, ok, w ap prale kote ki di konsa, save as customer layout. Wè la, customer layout. Ok, m fè l ankò. Ou pral la, anlè a la. One more time, m fè l ankò. Ou pral la, anlè a la. W ap prale, ou di konsa, save as customer layout. M pral la, bò isi a la, m ap mete ki sa? M pral fini la pou mwen. M ap mete, w ap mete Len, pou Len, m di non an byen, m pa si m ekri l byen non, Len Chart. M ap vin sou non Kadè, guys, m ap vin sou non Kadè. Len Chart. Ok, Len Chart. Bon, sa m gen la, m ap ekri l mal. Chart. Ok, m ap hit save. Kounye a la, li save enfòmasyon, li save chart la pou mwen. Kounye a la, Len, kounye a la, chak Len pa vle, kounye a, Len pral bò isi a la, l ap peze ti bouton sa la. Ay, please, please don't do it again. Len, Len, gade anba la, w ap wè se yon ti bouton la, ki vin parèt konsa. Peze l pou mwen. L ap peze ti bouton sa la. Wè la, li anba la, wè li, sa. Ki di setting nan. Gade bagay wouj mwen an, mete l anba nèt. Non, retire kreyon ou menm, kreyon an, peze, w ap wè ti bouton ki pase X la. M toujou gen pwoblèm avèk bagay sa menm. Ok, fè l fè l kounya. Peze l, ale anba, al peze l kounya. Ou bon, al peze l. Peze setting la pou mwen. Pi ba toujou, pi ba, pi ba. Ou pa wè li, ou pa wè ti bagay ki an kawo a? Men li la, ou pa wè li, ou bò kote li. M ap pale de sa tout moun mwen yo, sa. Here we go. Ok. Peze li ankò, pa li menm, pa li menm. Sa ki, sa mwen, ok. Len, gade, gade mwen, gade mwen. Sa, sa la, li la. Fè li. Ay, ok, ban m wè si m ka fè l. Chak fwa m toujou gen menm pwoblèm avèk tout moun nan pati sa la, paske lè m ap share li, pa vle kite m fè l. Ok, fò m save li. Li save deja, Olin. M te byen mete l pou ou pa gen pwoblèm. Anvan m kite w ale. M te byen pou moun yo wè. Paske si w pa fè sa la, lè w ap tape enfòmasyon, chak fwa ou tape enfòmasyon, ou p ap wè li menm jan. So, ban mwen, peze l ankò pou mwen, Lynn. Frape, kontinye frape l toujou. Li anba, sa pi ba nèt la. Ok, let me stop the recording.